dollar with a baller. We be getting to the guala. We gon' do it like some bosses. See my Bonjou tout moun, byenvini ankò sou channel Woodjin and Woodna. Pou moun ki nouvo, non pa m se Woodna. E jodi a, mwen vini pou nou avèk yon nouvèl videyo ki se yon prank. Ok, kisa mwen pral fè, se ke mwen pral prank Woodjin. Paske depi yè, l ap plede pale m de yon videyo ke l pral fè, ke l pral prank, bla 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 et tout. Men se pa mwen menm l ap pral prank, se pa youn nan fanmi nou pral prank. L ap pral fè prank call, sa vle di l pral rele zanmi l, pou l di zanmi l yo konsa, plis w ap pale mal de mwen et tout, pou l fè yon diskisyon avèk zanmi l yo nan telefòn, ok? Epi kounye a mwen menm di konsa, pandan l ap tou filme, oh, oh, gade. Kounye a m di konsa, pandan l ap tou filme videyo prank li an, poukisa mwen menm, mwen pa fè yon prank sou li tou? Pandan l ap tou fè videyo prank li an, kounye a la mwen menm mwen pral fè yon prank sou li. Prank sa mwen pral fè sou li a, se ke, si m ap pale fò konsa, se paske li menm li anlè a, mwen menm mwen anba, ok? Mwen anba, li p ap tande m, li menm jis anlè, fò m ta monte eskalye pou m al, pou l ka tande m, men li p ap tande m. So la m gen dwa pale fò. So, tout la se ke mwen pral prank, oh, oh, men l ap rele m, l ap rele m, men l ap rele m. Paske nou dwe filme videyo a, epi m di l konsa, m pral deyò, m pral pran foto, paske m fin makiye, m di m pral pran foto et tout, bla, bla. Kounye a m desann anba, m al fè videyo a pou nou, m al fè prezantasyon pou nou, guys, intro videyo a. Pou m eksplike nou ki ti prank m pral fè sou Woodjin, pandan l ap fè prank videyo zanmi l yo, mwen menm tout sa m pral fè, guys. Mwen pral di l konsa ke mwen pa vle fè YouTube avè l ankò, ok? Mwen pral di l ke mwen pa vle fè YouTube avè l ankò. So prank lan pral ke mwen pa vle fè YouTube avè l ankò, nou pa gen anpil abone, YouTube nou an p ap mache, mwen pa wè bagay YouTube sa ap mache. Alò, m ap rete tout bagay YouTube, n ap siprime channel. Kounye a, guys, m chanje pòs, m chanje plas. Paske jan m te di nou an, guys, Woodjin ap rele m. Li bezwen konn kote m ye, m di m pral fè videyo, li bezwen nou fè videyo a. So, m te di nou prank lan, se ke mwen pral di l ke m ap rete tout bagay sou YouTube. M pa vle fè YouTube ankò, paske chèn nan p ap mache, mwen pa wè chèn nan ap mache. Pou m, fò nou arete YouTube, ok? So, guys, si nou vle wè ti prank sa, rete gade, e nou pral wè kòman prank sa pral pase. Se premye fwa m pral fè prank. Alò, stay tuned. Bonjou tout moun, byenvini ankò sou channel nou an. Pou moun ki nouvo, non pa m se Woodna. E non pa m se Woodjin. Jodi a nou vini avèk yon lòt videyo pou nou ki se yon prank. Kote nou pral di, eksplike prank lan. Kote nou pral eksplike, kote nou pral eksplike, kote nou pral fè prank lan, se ke nou pral rele zanmi nou pou nou mande yo poukisa y ap pale sou do nou, poukisa y ap fè tripotay sou do nou. N ap pral rele kèk zanmi ayisyen nou ki pale kreyòl. Pou nou, kòman m ka di sa? Pou nou chache kont, tu vois, pou nou mande yo poukisa y ap pale sou do nou. Guys, prank sa, aprè prank sa, m fè prank sa, se pou nou, nou fè prank sa. Paske, guys, aprè, m pa janm konnen kisa ki pral rive. Men m ap eseye fè l kanmenm. Nou pa janm gen kont ak zanmi nou, non. Sa vre, nou pa janm gen kont, nou toujou byen avèk yo. Nou pa janm nan kont avèk yo. Men jodi a, m pral fè prank sa pou nou, guys, pou nou kapab wè kòman. Oh my God, m pa konn si bagay. Oh, guys, I'm so excited. Se te ide pa Woodjin? Wè, se te ide pa m. Li pa t twò vle fè l. Men apre sa, m di konsa, non, non, Woodna, nou dwe fè prank sa pou moun nou yo. Alò, so, let's get started. Yay! Yeah. So, premye moun nou pral rele, se yon zanmi m nan lekòl la. Nou rankontre lekòl la. Li rele Scott. M pral rele zanmi m sa pou nou kapab eksplike. Guys, premye fwa m ap fè prank. M pa konn si m ap ri nan prank lan, men m ta swete m pa ri pou bagay la parèt vrèman serye pou l kapab pran sa nou di a. Bon, mwen m ap chita m ap gade sa w di. Guys, ouh, m cho, guys, m cho. Rele moun nan vit non. Sa w pral di? Kite m konsantre m. Men l kòmanse ap ri. Ok, fò m pa pale paske. Alo? Wè, wè, m te rele w pou m te di w sa m t ap di w la. Wè, kòm, depi lòt jou, kòm, m pa konnen, men kòm, gon moun ki di konsa ke yo t ap pale mal de mwen. Mwen menm? Wè. M pa konnen, kòm, gon moun ki di m konsa ke, m pa ka di w non moun nan, men moun nan di m konsa ke w ap pale mal de mwen. Pale kòm? W ap pale mal de mwen! Wè, moun nan ki di m sa, lè moun nan ekri m sa, se kòm yonn nan zanmi nou yo jan, kòm li di m konsa ke w ap pale mal de mwen, kòm ou di nenpòt kwa sou mwen. Se sa k te fè m enpe jan biza lè m t ap pale avè w la, m pa t ka reponn ou byen an jan. Ou konprann? La personne t'a dit ça quand? Ben, moun nan te di m sa, se jodi a moun nan di m sa. Puis je te parlais mal quand? Men m ap pale kreyòl avè w, poukisa w ap pale franse avè m nan? Pale kreyòl, oh. Men pale kreyòl, se kreyòl m ap pale avè w, non? Wè, depi kilè m ap pale mal de ou? Men m pa konnen, moun nan jis di m konsa kòm depi lòtrejou w ap pale mal de mwen, m pa konnen. Se jis moun nan ekri m. Depi lòtrejou? Wè, moun nan jis ekri m, li di m sa. W ap pale mal de mwen e m pa renmen sa, ou konnen sa, m pa renmen lè w ap pale mal de, m pa renmen lè moun ap pale mal de mwen an. Ben non, je parle pas mal de toi là. Ben, m ap pale, gad yon koze, Scott. Attends, wè, m pa pale mal de ou. So, m pa konn moun nan. Se avèk moun nan espesyalman m konn ap pale mal de. Men m pa ka di moun nan, moun nan dwe rete anonim. M pa ka al repete non moun nan. Se kòmsi, si m al di non moun nan, se kòmsi m ap pale mal de moun nan tou. E pa w ri. Non, moi, je comprends pas. Kisa? M pa konprann. Oh. Depi lòt jou m ap pale mal de ou. Wè. Ben non. Ben la, w ap di, e plis, e pa vye, e vye koze w ap di sou mwen ankò, wi. E sa m pa renmen lè w ap fè sa. Sa m di? Ou di nenpòt kwa, Scott. Kòm m pa ka repete sa w di an. Egzanp, ban m yon egzanp sa m di. Hein? Ban m egzanp sa m di. Ben, ou di konsa ke, kòm, m se yon ti fi ki chich. Se yon prank, se pou YouTube video nou an, Scott. Yon ti fi ki chich. Oh, je peux plus. Oh, j'ai chaud. Ah! Èske sa take? Èske sa take? Oh my God, ou take. Wè, ou pran, ou te kwè? I kwè. Hein? Mais t'as pas dit que j'ai dit que c'est un prank? Hein? Je suis pas take, non. Non, mais avant. Non, avant, je suis pas take. Mais avant, c'est sûr, tu me parlais puis tout, mais... Ok, donk t'as take. T'as take. Elle a dit ça fait pas. Non, j'ai pas take. En tout cas, c'était pour notre YouTube vidéo. Bye! Apre se sa, n ap rele yon lòt moun, m pral pran lòt moun. M ap rele w pita, Scott. M ap rele, n ap pale pita, n ap pale pita, ok? Ah, ok, c'est ça. Ah, je vais me venger, hein. Il va se venger. De comment? Comment? Ok, bon, ça va être une surprise, justement. Ah, mange bien, m ap rele w pita, bye bye. Bye bye. Ouais. Bon, ben, ya, guys, Oh my God! Guys, guys, li take, li pran, li pran. Li kwè. Au début, li kwè, men la, lè l fin di chich la, m pa t ka pa ri, guys. Antouka, nou pral rele yon lòt moun. Ouh, m cho. M ap rele, ki moun m ta rele? Abigail. N ap rele Abigail. Ok. Wè, kounye a, ou n ap rele yon zanmi n lekòl li an, Se, wè, m ta swete l reponn paske tifi sa prèske pa janm reponn. Abigail. Kòm m rekonèt tifi sa depi ane sa. Ok? Pi kòm, m pral rele kounye a. Oh, il fait chaud. M ta swete l reponn. Kisa m ta di l la? Sa m ta di l? Di menm bagay la. Oh, ok, m ap konn sa m pral di l. Avèk ki moun m te pati yè? Avèk Bertley? Ok. M ta swete l reponn. Alo? Wi. Se Woodna. Wi. M rele w pou m di w yon bagay. Ki bagay? M rele w sou telefòn sè m nan paske kòm telefòn mwen ap chaje, ok? Wi. Ou wè yè lè yo te pati apre, kòman m ka di sa, apre egzamen an? Ou te pati avèk Bertley, pa vre? Wè. Mwen m te rete avèk Anaël e Taïcha. Poukisa Bertley di m konsa ke w ap plede di yon seri bagay mal sou mwen? Non, e pa vre. Kòman sa e pa vre? Bon, li di m konsa w ap plede di yon seri bagay mal de mwen. E pa vre. Anplis, wè, m fiks, e pa vre paske m pa konsa, m pa ta janm di anyen de ou. Enben, se pa sa l di m. Li di konsa, oh, Abigail di m sesi, Abigail di m sela ba. M di konsa, kòm m rekonèt ou depi ane sa, m pa ta kwè se ou menm ki t ap di bagay konsa de mwen. Antouka, nou tèlman pwòch. Menm si sa fè pa tèlman lontan m rekonèt ou, nou tèlman pwòch. Kòm, depi lè l fin di m sa, m ti kòm, m pa rekonèt ou menm jan m te rekonèt ou a ankò. Non, ti fason m pa menm pale de ou menm. Enben, sa vle di ou di m se manti l ap ban mwen? Yeah, paske m pa di anyen. Kòman sa? Paske m pa di anyen, m pa t ap pale de ou. Mwen se pa sa l di m, antouka mwen, m te kanmenm fache. No, e de peyi m t ap pale tout fason. De peyi? Li di konsa depi lè n ap mache a, w ap, antouka l ap rakonte m yon seri bagay ke m pa menm fè menm. On seri bagay ke m pa menm fè, li di m konsa w rakonte li l yo. Non, m pa di anyen de ou. Antouka mwen, si pou m pa pale avè w ankò, m p ap janm pale avè w ankò. Wi. Men mwen di w, m pa di anyen. Poukisa w ap ri? M te konnen, m te konnen, se ti wout la. Kisa? Se ti wout la. Kisa w di la? Mwen m gen dòmi twòp ti bagay la cheri. Antouka se yon prank m ta fè pou nou fè videyo YouTube nou. Kòman sa je sais? Paske se ti wout. Atò w te kwè? Ou te kwè? Non. Ou pa t kwè? Non. Waw, valaba. Oh my God. Antouka, m kite w dòmi la. Yeah, okay. Bye. Bye. Oh my God, she's so cute. M konnen, li pa t ap fè m sa. Guys, kounya m pral rele yon lòt moun ankò. Li rele Carl. M pa konn si moun sa ap reponn mwen, yon zanmi m. Oh guys, m pa konn si l ap pran, men m ap eseye rele kanmenm. Èske li konn reponn deja? Men pa souvan la, defwa. Vantilatè, fò met vantilatè. Ah, c'est long, hein. Allô, bonsoir, bonjour. Oh my God! Se repondè la. Oh. M panse se te li, wi. Sucks. Oh, m ap retounen rele l ankò yon dezyèm fwa. Ok, bagay sa kòmanse anmède m kounya. Kisa? Videyo sa kòmanse anmède m. Ki? Se long? Hein? Ou pa renmen? Se plat. Non. M pa anvi fè videyo ankò. M di w kòm se, li kòmanse anmède m. Non. Kòm pou kisa w ap rele moun nan li pa reponn nan? Oh oh. Allô, bonsoir. Ok, c'est bon. So, on va prendre Taïcha alors. Ankò m pa anvi pale. Ok, so, bon, pran Stéphane alors. Aprè lè w fin rele Stéphane, m a rele Taïcha si m gen tan. Paske m kòmanse dekouraje, je suis pas folle. Poukisa w gade m konsa? Bon, si m di w video. Allô, Ruth? Allô, ça va? Et toi? Ouais, ça va bien. T'es chez toi? Non, je suis pas chez moi. Oh, est-ce que tu peux parler en ce moment? Yeah, vas-y. Oh, paske kòm, on bagay m t ap di w wi, Stéphane. Salut la. Kòm, jan nou byen an, m pa konnen, m pa ko konprann ke se ou k ta fè m sa. Sa m fè w la, Ruth? E m tande w ap pale mal de mwen. M ap pale mal de ou, kiyès ki di w bagay konsa? M pa konnen, men gon moun ki di w ap pale mal de mwen. Men, non, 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 manti, manti, non, non. E m, Men, moun ki ta di w m ap pale mal de ou a, oh, mwen menm, mwen menm, menm, Woodjine, m pa janm pale mal de pèsòn. Pe enpòt sa moun nan, menm si moun nan ta fè yon bagay mal, menm si moun nan ta pi move ènmi m, m pa dwa janm di anyen sou pèsòn. Jamè. Wè. Jamè, jamè. Non, m pa konsa. Oh my God, Stéphane, se pou YouTube video a. Se kòrèk. Se yon prank. It's a prank! Oh my God. Wow. Oh my God, je t'ai eu. Je sais. La façon dont on parlait, j'étais comme, ah ouais, ça me dit comme, oh, m pa gen kè m fè sa, m ap tou di fason w ap pale a, je te dis, la fason w ap pale a, m te kòm, non, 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 m pa ka fè sa ankò. Ah, wè. Wè, se yon prank, se yon prank. Se yon prank pou YouTube videyo a, Stéphane, t'inquiète. Ah, ok. T'inquiète, se chill. Al gad videyo a, ok? Oh my God! Ok, c'est bon, amuse-toi. Bye. Dakò. Ouais, bye. Ok, je vais appeler Taïcha maintenant. Ah, guys! Tu cries dans mes oreilles. C'est chaud. Va appeler Taïcha. M pa konn kilè m ap kòmanse prank mwen an, guys. Fò m kòmanse prank gason yo, guys. M pa konnen kilè sa. J'ai chaud. M pa anvi rele moun ankò, nou ka fin ak videyo a. Rele Daniel. M pa bezwen, m pa anvi. Ok, m ap rele Taïcha. Antouka, channel sa kòmanse. Ok, pa met videyo sa. Non, men channel. Mete l. Non, men channel la kòmanse anmèdan. Kòm tout jounen w ap kase tèt mwen. Avèk videyo, videyo, videyo. Poukisa w pa ap rele la ou pral pale avè l? M ap pale avè l. Non, sa w pral di li pa mwen konnen tou men. Rele yon dènye moun aprè. M pa anvi. Kòm, se deja bon la, se fini. Se fini. Poukisa, pa reponn. Poukisa w ap reponn nan? Sa w pral di. M p ap di anyen. M pa bezwen, m pa anvi fè videyo ankò. Why? Est-ce qu'on peut comme couper? Men n ap poste l kanmenm, non? Oh my God, il faut être sérieux. Mais c'est pas grave, c'est un jeu. Je voulais te prank aussi. Wow! J'ai déjà fait mon intro. Wow! J'allais dire comme je veux plus faire le channel. Mais j'ai take aussi. T'as take Ouais. un peu? Ouais. Mais oh, J'ai take aussi. J'arrive pas à être sérieux. Je savais que je pouvais pas faire des pranks. J'ai Yeah. Men rele Taïcha. Ok, ben on va continuer le prank là. Allô? Oh, oh. Allô? Wi. Ki bò w ye la? Non, wi, pou mwen, lakay mwen. Ou ka pale kounye a? Wè. Ok, èske w wè la dernière fois ke lè nou pa t ansanm la nan egzamen, lè, kòm, tu vois, pandan peryòd egzamen, se te sèlman yè nou te pase yon ti tan ansanm? Ok, tu vois, Isabella di m konsa ke lè w avè l, ou pale mal de mwen. Ou panse m te gon bagay m te di w m pa t ap di w li deja? Non, men li di konsa. Attends. Je la parlais pas quand elle a dit ça. Hein? M pa t pale avè l lè l te di sa. M pa konprann sa w di a. Est-ce que c'est parce que, genre, est-ce que je la parlais pas quand elle a dit ça? M pa konnen, li di konsa lè m pa avè w, ou pale mal de mwen. Est-ce que tu penses que j'allais faire ça? M pa konnen. Non. Parce que moi, je t'ai dit déjà quand j'ai quelque chose à dire, de pas dire derrière toi, là. Men sa se fè gen lè w pa di l devan m, men w di l dèyè m. Li di konsa w ap, li di konsa w ap pede pale mal de mwen. De quoi? Je sais pas, m pa konnen. T'as house party? Kisa? T'as house party? M pa konprann sa w di a. Èske w gen bay aplikasyon house party a? Wè, pou ki? Ok, fè un vidéo Carmela dedan live. E kisa w vle m di? Ben, je sais pas là, c'est ça que je veux vouloir savoir. C'est ça que je veux savoir. Qu'est-ce que j'ai dit? Ah, enben se yon prank li te ye tande pou YouTube video a. Ben. Ben. Ben, voilà. En plus, la façon que t'as parlé. Cette année-là, c'est même pas drôle. En tout cas, bye. Bye. Bon, elle la, tout moun konnen Taïcha, se depi l gon bagay l ap di, l ap di li anfas. Li pa di bagay dèyè moun. Ki moun n ap rele ankò? Bon, ki moun nan pou nou rele ankò? M anvi rele, atann. Carl, Carl pa vle reponn. Rele l ankò. M ap rele l ankò. Kòm nou wè guys, prank mwen an pa mache sou Woodjine, m t ap ri twòp. Menm si sa m ap mete intro a nan videyo a kanmenm. M te kòmanse fè prank la, men pff, sa pa mache. Prank la pa ka mache. Men M twò otoritè. Non, m t ap ri. Sa pa mache. Mais les gens vont être confused maintenant parce que comme... Bon, je vais expliquer après. Allô? Oui, allô? Oh, Carl, se Woodjine. Ah, Woodjine, ça va? Kòman, wi, wi, kòman w ye? Mwen byen, wi, ou menm? Ouais, ça va, tranquille. Oh, gon bagay m te bezwen di w, wi. Di quoi? E a m tande w ap pale mal de mwen. Attends, une bête là. Ouais, je sais ça. Ouais. E a m tande w ap pale mal de mwen. M pa konnen, gon moun ki di konsa ke w ap pale mal de mwen. E pa w ap ri. M pa ri, m seryez. Hein? Kòman sa m dwòl? Wi, men a m tande w ap pale mal de mwen. Kòman sa ki moun ki di m sa? Gon moun ki di w ap pale mal de mwen, w ap pale vrèman mal de mwen e m pa renmen sa. Hein? Men m pa ka di w se ki, si m di w se ki moun k ap pale, ki di m sa, se kòmsi m ap snitch sou moun nan. Oh, m pa ka di w se ki, Scott, Hein? Ou pa gade okenn sekrè pou mwen? Non, jamè. Ben, si m di w si w fè m mal, kòm si m fè w yon bagay ki mal, ou dwe di m li nan fas, ou pa bezwen ap pale, al pale mal sou mwen. Se pa jis, se pa truc, sa kòm yon zanmi depi ou pa santi ou byen jan, ou dwe vin di moun nan ke, nan fas li ke ou gon bagay, ou pa bezwen se pa dèy do m pou al pale m mal. Sa m te di sou. Sa w te di sou mwen? Ou di m chich. La dènyè fwa, ou te di m konsa achte McDonald pou ou, m pa t achte McDonald. Kòm ou di m konsa chich, ou pa di, ou mache di tout moun ke m chich. La dènyè fwa McDonald la ou te di m achte pou ou a, ou mache tout, ou mache di moun ke m chich, ke m pa t achte McDonald pou ou. Oh oh, e pa se ok ou di. McDonald la m pa t ba w la ki fè, ki fè ou al pale mal sou mwen ou di m chich la. Franchman, gason sa yo, m pa konprann ki gason yo ye, gason visye sa yo. Prank, se yon prank, Carl, se yon prank. It's a prank. Gason chich. Ah! Gotcha. Finalman, m ap mennen w achte McDonald la, wi. Kilè w prè la, m ap mennen w achte l. Hein? M ap mennen w achte l. Di m kilè w prè, m mennen pou m pase mennen w achte l. Semèn pwochèn. Ok, pa de pwoblèm. Pa de pwoblèm. Ok? It's a prank. Ok, bye, je te laisse. Bye. Bye. Gason visye ki bezwen McDonald. Bon, guys. Sa se te prank lan. Sa se te prank lan. Nou rele 5 moun. Gen ladan yo kwè, gen ladan yo pa kwè. Guys, prank lan fè m cho. Antouka, kòm m te di nou, m te vle prank Woodjine tou pou m te di l ke mwen pa fè channel la ankò. Men m te kòmanse, men m pa t arive fè l. Men li di l te kwè un peu. Men m pa t arive fè l, m t ap ri twòp paske lòt prank lan te pran. Antouka, sa vle di nou konnen sa se te 2 prank nou t ap fè la. Mwen m t ap fè prank sou Woodjine epi m t ap fè prank sou lòt zanmi ankò. Men prank mwen an pa t mache, men m ap kanmenm mete intro a paske m te òganize tout bagay avan. Epi sur ce, n ap di nou. Mèsi paske nou gade videyo sa. Mèsi de nou gade nou gade chèn nou an. Mèsi, oh my God, guys, m bezwen di nou mèsi paske pou tout abone, pou tout abone nan chèn nan. Oh, guys. M renmen nou tout. M renmen nou tout. M renmen nou tout. Guys, mèsi. M ap, pou sa, m ap arete videyo an la. E m di nou mèsi paske nou gade videyo sa. Kisa m di ankò? Mèsi pou, ou t ap di sa tou? Wè, m t ap di sa. Wè. Antouka, mèsi paske tout moun ki ta gade ti videyo sa, si nou renmen, klike, mete yon like, klike klòch sou notifikasyon pou lè nou poste lòt videyo pou nou kapab resevwa notifikasyon. E abone chèn nan, pa bliye abone, pataje videyo a, silvouplè, pataje chèn nan, pataje videyo a. Oh, m kwè gen moun k ap rele m, lè m fini m ap pran moun nan. Pa bliye, guys, tanpri, silvouplè. Jose m ap rele la. Ki? Jose? Wè. Wè, se sa, guys. Mèsi, mèsi anpil, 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 anpil pou tout abone. E m ap di nou mèsi pou moun ki te fè nan Scott, Stéphane, Carl, Taisha, Abigail, ki te patisipe nan prank la. M ap di nou yon gwo mèsi paske nou te ki fè videyo a funny. Se gras a nou menm. Si nou pa t la, guys, videyo a pa t ap mache. Pa t ap dwòl. Sa m di nou mèsi pou sa. Pou tout moun te rele e m di nou eskize. E mèsi, guys, mèsi osi paske nou pran apèl la, hein. Guys, I love you guys so much. Like, Vous êtes mes team. Jan pou de vrè la, m renmen nou. Scott, Stéphane, Abigaël, Taïcha, Carl. Vous êtes mes chouchous, guys. Je vous aime trop. Et merci. Bisous. Ou t ap di yon bagay? Oh, non. Merci. Peace! Bye.